si petèt o kòmansman, dès le début, pa gen okenn rapò, kòmsi pou ta panse w ap jwenn yon bagay ki move, men nan fen fim nan kanmenm, w ap jwenn yon bagay ki move. Sa ke m kapab di tout jèn, bagay la se yon abitid ke li ye. Lefè ke w ap pede gad fim, w ap pede gad fim, se yon abitid ke li ye. Ou vin santi ke ou pa ka viv, ou pa ka pase yon jounen san w pa gad fim. E gen moun ki tèlman abitye gad fim, le moman ke l pase yon jounen san l pa gad fim, li santi l pa fè anyen serye pou jounen an. Lefè ke l pa gad televizyon sèlman, li panse ke l pa fè anyen pou jounen an. Sa se yon ansyen tizè k ap pale la a wi. Yon ansyen tizè k ap pale la, e pa manti. Donk bagay la, se yon abitid ke li ye. Se abitid ke w bay tèt ou an ki pral vin fè ke ou vin endispansab a li menm. Men sepandan, pa di ke lefè ke mwen di se yon abitid, m pa di w pa gad fim ditou. Gad fim, ou kapab gad fim, men sepandan, fòk ou konn kisa pou gade. Ou pa ka gade tout bagay. Byen ke majorite an, li toujou gen de trik move ladan. Men, ou kapab gade fim. Ou konn sa ki enpòtan tou, lòske ou vin kretyen, ou vin gen sa ki nan ou menm ki rele le Saint-Esprit de Dieu. E sa ke Sentespri Bondye a fè, lòske gen de movie w ap gade ou pa ta sipoze, it give you what you call a conscious warning, kote ke anndan w santi w pa byen. Yeah, li kapab kontwole, Sentespri kontwole lespri w, e a la minit ke w ap gade yon bagay ki pa bon, ou santi Sentespri w pa ale nan, e pa Sentespri, ou santi lespri w gentan pa ale avèk sa w ap gade an. Donk, yeah, sa w di an se sa. Men frè Steve, kòm se ou ki envite di jou, m ap poze w yon kesyon. Si ou ta gen yon konsèy ou ta bay a jèn, pou ta di yo ke jan yo panse de levanjil lan se pa sa li ye. Jan yo panse ke levanjil lan, like, kòmsi yo pa ba yo aksè pou yo rantre ladann nan, oubyen pou yo patisipe a des choses, oubyen ki ka anpeche yo, kòmsi yo santi gon kontradiktwa oubyen gon kontrent paske yo jèn. Si w ta gon konsèy w ap bay avèk tout jèn ki pa legliz, oubyen ki santi yo gon anpechman pou yo rantre legliz, mwen ta di yo, bon mwen menm, men sa m konseye nou. Paske levanjil lan li plis ke sa nou wè a. Li plis ke sa nou tande a. Kisa w t ap di yo? Sa se yon bòn kesyon. M di w mèsi pou kesyon sa ke w poze a, frè Enzi. Frè Enzi. Menm jan anpil nan jèn yo ap poze kesyon sa tou, menm kesyon sa m konn poze tou. Men yon bagay pou m di w, tankou mach ke w pral fè a lòske w vin devni kretyen an, li p ap depann de tèt ou, men lòske w resevwa Kris kòm Sovè pèsonèl ou, genyen le Sentespri de Dye ki vin abite anndan w, k ap rann ke w kapab mache sou liy ke Kris li menm li demande avèk ou menm pou w mache a. E sa ke m kapab di w tou, lè m te fèk konvèti, e pa t yon bagay ki t yon ti non, ki te fasil ke l te ye, men de tanzantan Bondye li menm li t ap aprann mwen jan ke pou m mache, bagay pou m pa gade, jan ke pou m abiye, eksetera, eksetera. E m santi menm jan ke Bondye te fè pou mwen menm nan tou, nenpòt jèn k ap gade nou la oubyen k ap tande nou la tou, lòske w vrèman vre ak tout kè w, ak tout konsyans ou, ak tout nanm ou, ou bay Kris lavi ou, e menm sa l te fè pou mwen, l ap fè l pou mwen. E menm jan ke Bib la di, Therefore, if any man be in Christ, old things have passed away, and new things have come. E konsa tou, Kris li menm, l ap rann ke new bagay sa yo kapab vin nan ou. Tout bagay ansyen. Fò w di l an kreyòl pou yo konprann, frè Paul. Paske si, paske nou, fò di, nou gen tout tip de moun k ap gade emisyon an. Egzakteman. Egzakteman. Donk, si m ba li an franse avan, m rete kwè li pa raple m chapit lan. 2 Korentyen 5 vèsè 17. 2 Korentyen 5 vèsè 17, li di ke toutes les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Se sa l di an kreyòl. Tout bagay ansyen yo pase, e kounye a tout bagay nouvo vini. Se yon lòt nouvèl vi ke li ye. Se yon nouvèl vi ki ap kòmanse. Frè Steve, nan pakou ou, ou rankontre anpil jèn e ou gentan kòmanse avèk nou kote ke w montre nou kisa yo di w, kisa yo di w de plis ke petèt nou menm nou pa pale la. Yon bagay tou ke gen de jèn gen dwa di konsa, bon, lòske m vin kretyen kounye a, èske mwen ti boyfriend, mwen lòt bagay, mwen, èske sa yo di w, èske yo sou liy nan oubyen yo pa sou liy nan, men kijan m ap fè pou m pa ta kontinye, m ka di yon bon jèn gason ki te konn viv yon vi seksyèl ki yon ti jan wo. E di moman ke jèn gason sa di, bon mwen menm m pa ka vin jwenn Kris non, paske si m vin jwenn Kris, se paske gon ti bagay m abitye avèk li. Bon, kijan ke mwen m ap fè kite sa? Sa se youn nan pwoblèm tou kèlke jèn, ou konprann, yo mansyone tou. Bon, nou menm kòm dè, m t ap di w, moun ki young tou, ki ap sèvi Bondye, kijan sa te ye pou nou menm nan sans sa tou? Bon, mwen menm pa panse kwè si m ta poze kesyon an. Bon, m panse l poze tèt li kesyon l ap tou reponn li, bon. Ebyen se bon, nou dyaloge. Atravè, bon, m pa wè kijan m ka reponn a kesyon an paske m pa t atann a kesyon an. Sèl sa m ka di, lè ke ou fè chwa de Jezi e ke tout ou konnen tout moman sa yo rive, donk li pa osi fasil. Li pa osi fasil, se yon bagay ki mande anpil tan. E se yon bagay ke ou kòmsi ou ap oblije vin ap lapriyè Bondye pou Dye ede w. Tandis si w pa jwenn Dye ki ede w, li p ap osi fasil. Se sa k fè li di nan 1 Korentyen 10, 13, Okenn tantasyon, paske se yon tantasyon ke li ye, m pa konn si w dakò avèk mwen. Se yon tantasyon ke li ye, men lè w nan lemonn, ou pa konnen se yon tantasyon. Ou konnen se yon bon bagay, bon, se yon sansasyon, ou konprann, fò w pase de sansasyon. Men li di nan 1 Korentyen 10, vèsè 13, Aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine. Et Dieu, qui est fidèle, ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Èske li gentan fè wout? Li gentan fè wout. Mais avec la tentation, il préparera aussi le moyen d'en sortir, afin que vous puissiez la supporter. Donk, m rete kwè ke se yon tantasyon li ye, sans sa dezi seksyèl, bon, se yon sijè nou te gen pou n pale de li, men nou poko pale de li paske se yon sijè ki laj e se yon sijè tabou ke li ye. Men, sèl sa m ka di, meyè fason pou yon moun soti nan tout tantasyon, nan tout dezi seksyèl yo, paske se jèn nou ye, antanke jèn. Pa sèlman jèn tou. Men pou le moman se dezi seksyèl la ki ap fè ravaj nan mitan jèn yo. Dezi seksyèl la nan tout pwen, menm nan imoralite. Donk se dezi seksyèl la ki pwen fò kounye a nan monn nan. Donk meyè fason ki ka retire yon moun se gras a lapriyè. Li p ap soti nan jodi, li p ap soti nan demen, men l ap soti kanmenm avèk le Seyè. Wi, paske Jacques 5 vèsè 16 di l trè klèman, la prière fervente du juste a une grande efficacité. Donk a la minit ke ou vle reyèlman vle chanje, avèk yon kè ki sensè, avèk yon kè ki sensè, ou vle kite pati sa a sòti de ou menm, a la minit ke ou pa vle kontinye nan sistèm sa, ou kapab fè yon priyè, ou kapab priye Bondye, ou mande Bondye pou retire sa nan ou menm, e ke avèk sa, Dye ap retire l. Paske, nòmalman, lè w te nan mond lan, gen de bagay ki vini nan mond lan, donk ou pa t ap ka janm, jamè, jamè epanye de li menm. Men lefè ke ou vle vin kretyen, oubyen ou kretyen, ou vin, ou fèk vin kretyen, donk gen de seri de bagay kanmenm k ap toujou la. Gen sansasyon mondèn nan ki te sou ou k ap toujou, alò, lè m di k ap toujou la, l ap sòti, men se ofireyamezi. L ap sòti ofireyamezi. Sèl sa w kapab fè. Se yon batay li ye. Se yon batay li ye. Sèl sa ke w kapab fè se rete nan lapriyè. Paske priyè lan li vrèman kapab ede w. Bondye bay yo fòs a priyè. Bon m ajoute yon ti bagay avan m fini. Priyè lan, priyè lan men kijan ke m kapab di w pou w fè. Priyè lan ou pa fè l paske ou kapab fè priyè lan kòmsi lè dezi lan vini. Lè dezi lan vini ou kapab fè priyè lan. Ou ka fè yon depo tou. Ou ka, e ou ka fè depo. E ou ka fè priyè lan pa sèlman lè dezi lan vini. Ou ka fè priyè lan menm avan tou. Paske nan levanjil, nan levanjil gen priyè de depo. Gen de priyè ke w fè se depo li ye pou yon bagay ki pral rive demen san ke w pa menm konnen. Donk ou kapab fè priyè lan a plizyè fwa ke ou menm ou santi ke w sipoze fè. Paske ou menm nan lòm ou konn tèt ou. Ou konn ki kantite priyè ke w sipoze fè pou kalite gwosè tantasyon sa a kapab soti nan lavi w. Gen de bagay se jèn li mande. Bon gen bagay se jèn li mande. Wi, tankou bagay sa, sa pral depann de moun nan. Paske sa pral depann de kijan moun nan t ap mennen vi l nan mond lan. Donk, gen bagay vrèman se jèn li mande. Gen bagay se jèn. E m ta, e gen moun tou, frè Steve, gen jèn tou ki nan yon nivo, kòmsi nivo dezi seksyèl li tèlman wo, bon nou sanble antre nan sijè a, nivo dezi seksyèl li tèlman wo ke. Nou pale twò long, nou fò n kenbe sa pou lòt. Ok, nivo dezi seksyèl li tèlman wo ke alèd de sa, li panse ke l pa ka vin kretyen. Gen moun ki konsa tou, donk gen jèn ki konsa, donk e trè byento m panse ke nou gen pou nou elaji plis sou sijè sa. An nou avanse ankò yon fwa. E. Donk, n ap di frè Steve yon remèsiman espesyal a li menm. ki du fèt ke li prezan avèk nou, jounen jodi a nou pale de yon sijè ki ase enteresan, se kijan, se kisa ki ka anpeche yon jèn vin kretyen. M panse ke tout jèn ki t ap gade emisyon sa a, petèt li gen dwa tire yon leson atravè tout sa nou di yo. Donk, si nou gen yon leson vrèman, yon pwen esansyèl, yon konsèy esansyèl, nou ka di kretyen, nou gen dwa di jèn yo, ke jan yo konprann, jan yo montre yo ke levanjil la ye a, m t ap di sa talè a, se pa konsa li ye. Paske yo montre yo ke jèn nan pa gen plas li, e tandike jèn nan gen plas li, jèn nan gen pa, e Kris di l klèman, li di, Laissez venir à moi les petits enfants. Sa vle di, jèn nan gen plas li nan sosyete evanjelik la. E si jèn nan pa gen plas li, se pou n kreye plas jèn nan. Tankou nou menm tou, emisyon sa a pa t la nan sosyete evanjelik la, nou kreye l. Jèn nan gen plas li nan sosyete evanjelik la. E donk, e nou ka, nou tout jèn yo, nou ka met ansanm pou n montre moun, pou n montre lemonn ke Kris egziste. Paske se nou menm, jounen jodi an, tan an se a nou de montre ou de preche ou d'annoncer levanjil. Se a nou. Li te a nou, se yon levanjil. Sa k ap fèt jodi a la, e m ap di sa, m ap di sa klèman. Sa k ap fèt jodi a la, se pa nou menm. Nan lemonn antye, gen de jèn ki pran rezolisyon pou sèvi Kris. Gen de jèn ki pran rezolisyon pou pale de Kris. Se pa pou di w se yon bagay konsa konsa l ye non. Se yon pwofesi ki ap akonpli. Li te di l nan Jowèl chapitre 2, le vèsè 28. A kontinye, li di l nan Jowèl chapitre 2. Donk, voici je répandrai mon esprit sur toute chair, vos fils et vos filles prophétiseront. La se tipikman de jèn. Donk, y ap pale de jèn. Tan an make fen dè tan. Se pou konsèy ke m t ap bay tout jèn yo ki vle vin kretyen. Bon, m te kapab di ke legliz se vrèman yon sèl wout ki kapab mennen w. Se yon refij. Se yon refij. Paske legliz se vrèman yon kote ke ou kapab rantre epi pou w bay tout pwoblèm ke w ap trakase. Paske m fè dè eksperyans. M fè anpil eksperyans ansanm avèk li, atravè legliz, ke Jezi Kris montre m kòman reyèlman vre li kapab aleje tout soufrans, aleje tout doulè, tout sa ki ap trakase lespri w. Gen dè jèn ki vrèman toumante nan moman an, ki toumante pa tou lè mwayen, pa tout bagay ki egziste ki ou pa konnen. Donk, legliz se yon refij ke li ye. Li se yon refij e li se youn nan bagay ki egziste pou pouse w vè le siksè. Lè m di w ki pouse w vè le siksè, paske legliz pale w de Jezi, Jezi posede tout richès, e richès la li remèt li a ou menm ankò ki vin kretyen. Donk, yon jèn, ou vle vin yon antreprenè, ou vle vin yon bagay kèlkonk, ou vle fè siksè ladan l, Jezi se chemen an tou. Ya, levanjil pa anpeche w. Bon, n ap di frè Steve yon gran remèsiman. Mèsi frè Andy. Mèsi w tou frè Steve. Mèsi frè Nou panse ke n ap jwenn ou yon pwochèn fwa frè Steve. Pwochèn fwa. Nou remèsye ankò yon fwa frè Steve ki te envite du jour jounen jodi an pou yon sijè ki ase enteresan. Nou te genyen avèk li yon si bèl emisyon. Ya, donk li elaji sijè a ansanm avèk nou. E m panse ke tout jèn ap ase enteresan pou yo gade l, pou yo konprann vrèman kisa ki ka anpeche yo swiv Kris. Donk, e n ap remèsye Gason Studio ankò yon fwa. N ap remèsye kameramann nou ki toujou fidèl. Ki toujou fidèl. E pa bliye, pou kapab gade, pou kapab toujou gade emisyon Chofar, ale sou YouTube ak Facebook, tape Chofar Emisyon, epi w ap jwenn nou. E nou ap di jèn ki poko aksepte Kris yo. Se sa e pwen emisyon an sa. Pou nou aksepte Kris, paske se sèl li menm ki ka ba nou lavi etènèl. San li menm pa gen lavi etènèl. Pa bliye ba nou yon like epi comment. Pa bliye ba nou yon like epi comment.